Bon, kòman sa ou te oblije fiyanse a? Yo, ou wè lè manzè fin kidnape m nan? E pa paske m te vle non men. Se li ki te fòse m wi. Li gen pakèt chèf avè l. Bon m pa ka di chèf bandi yo wi. Nèg sa yo menn, zam nan men yo. Li di m depi m manke pale menn y ap fizye m wi. Gen moun ki temwen. Bon sa te ridikil wi. Egare m ye. Yo! E sa m konnen monchè. Ou pa ta fè yon bagay pou pa ta gen rezon. Premye fwa m santi m nève konsa, premye fwa menn. Sa w gon M ta dwe vin pale m de lòt lopital sesi pou m al nan lòt lopital avè w. Wè, wè sa m di a m poko janm konprann. Ou wè kot doktè sa m t al avan yè a la, sa w wè l di m nan se sa. Kisa? Depi w wè l di w pa ka fè pitit, konnen w pa ka fè pitit vre. Franchman Rosie pèlen vre men m prefere m te ret avè l. Mwen menm ki te voye w kite vye fanm ou an. Ou wè Rosie pèlen omwen li ka ban m yon pitit ou menm prefere w te pèlen wi. Depeche w madanm oh. Sa gen la madam pou sa tout pale sa. Madam pawòl pa pou ou. Dam nan vin lal kòmande manje l li fin manje m vin mandel kòb la li dim konsa ke l pa gen kòb. Annie, se ou menm ki koz mwen nan sa jodi an. Ou menm ki koz. Ou fè madanm Valdez mete m deyò pa vre? Ou pa wè. Ou panse mesye Valdez renmen w? Non li pa renmen w. Ou pa konn sa w ye nan kay lan? M t ap swiv tout bagay. M te kanpe dèyè pòt lan lè madan Valdez rele w lan. Ou wè l voye w al pran sèvyèt pou siye grenn Valdez. Ou pa wont? Talè ou menm ankò men. Sa w vin chache? Ou pa gen kè ou fout zago w nan devan lakou sa la? Hein? Ou konprann misye? Hein? Hein? A pou kote m te mennen w nan ou gen kè yo lage w menn? Ou gentan di kote w te mennen m nan? E 14 nèg wi ou te mennen pou anfrajele m wi? Hein? Gen youn al baskin gal konsa wi? Hein? Pase plim nan fant dèyè m wi? Hein? Koulè w fout vin zago isi ankò? Ou gen kè pou met zago la a? Hein? Avè m w ap jwenn. Avè w m ap jwenn. Yo, m ka wè Ani menn. Ani? Anbon, ou frape nan move pòt. Pa gen Ani la a. Shit. Pa telefòn nan gen kòd. Kèt. Sa m pral fè la? M genlè pral a telefòn nan. Paske fò bagay sa yo delete, fò m delete yo paske m bezwen kite. Kòman w fè anndan la san pèmisyon m? Sa w gen ou wè m konsa? Oh. M ka wè Valeria? Vale, pa fout gen Valeria la! Wè jodi an menn, m pa vin la pou m nan diskisyon avèk moun. Se sou fyèl ou pou m pase pou m antre anndan, m ta antre, e pa. Ou t ap jwenn tou wi, ou t ap jwenn tou wi, ou t ap jwenn tou wi. M ta wè lòt nèg yo pa t ap frajele m, yo pa t fè masisi avè m, men m t ap fè w frajele m mwen menm. Èske m ka vin vòlè bagay ou la? Sa w kache la Annie? Sa w kache la? E kounye a li pa konn sa k pare pou li jodi a. E m pa prale san li menm. Wè jodi a m pral avèk Annie e lè m tounen la Valeria m wè l t ap bat kò l la avan yè e m pa prale san li. M ap vin pran l. M ap wè bon bri anndan. Ey, gade non sitwayen. Eskize m wi, ou pa ban m non pa w non. Ah, non pa m? Ah, depi w wè m ou rele m pèsonaj la. Ah men ok, pa gen pwoblèm. E pèsonaj. Anpami! Genlè nonm gaye nan bouk la tande. Kòman l ap de anpami an? De anpami, Jezi. Ou kwè pa pou menm bagay kokayin yo papa? Jezi papa. Oh Jezi papa gade kijan m pral mouri. Mezanmi papa. Wouch. Genlè pou menm bagay kokayin nan wi. Genlè li k met kokayin nan. Dye papa. Ooh. Ya, sa k gen la menm? Bon, m wè nou trè saj la. Kòm nou konnen jodi a wikenn li ye, yon lòt bagay l ap ye. Alò, n ap pran plezi, nou pral gade si jan nou ka rilaks nou la. Yon ti pisin la, bon. M panse tout bagay oke, pa vre? Blood! Sa k gen la? Poze. Ou pandan sou lè l ye? M sou beton an wi. Enben ok, pa gen cho non. On ti pasyans. Gada, konbyen? 80 000. Ok. Anlè cheri. Kaka w fè m la? Kaka w fè m la? M pa konprann. Kòman w fè sa fanm sa w al marye? Pou jan w te konn ap di se fanm dous ou? Kòman w fè sa fanm sa w al marye? Ki Dana kisa? Dana kisa? Kòman w fè sa fanm sa w al marye? Cheri, m ap prezante w Jennifer, se nyès mwen. Jennifer, m ap prezante w Jerry, futur mari m. Li pa mal non. Mwen e Monica, nou gen 2 zan ansanm e nou pral marye nan mwa k ap vini la, m panse. Ok. Men, se yon pati nan kesyon w reponn la. Kòman w wè l? Kòman w wè Monica? Bon, m di w nou gen 2 zan Ah, Jerry, pa fè m sa, monchè. Mande w, èske w frape deja? Èske w frape deja? Frape, frape. Non, ou konnen moun legliz li ye, m pa nan bagay sa. Bon, sèl sa m te ka konseye w, fè yon maryaj lib ansanm avè l. E pa 2 zan w di m ou genyen? 2 zan. Ou poko menm. Men sa m ta pwopoze w, m p ap pale anpil. M ta pwopoze w fè menm jan avè m. Fè yon maryaj lib. Maryaj lib? Wi, maryaj lib. Sa maryaj lib la? Kote moun nan ka fè sa l vle. Ou menm ou gen dwa pou fè sa w vle, li menm li gen dwa pou l fè sa l vle. Jan nou ye la, jan Non cheri, non cheri. M ap jis pou yon sèvant, mentnan ka la pou travay. Èske w konnen m renmen w anpil? Ebyen m espere w fè chimen w tou. Kòm tou se ti sè w la t priyorite w, m espere w fè chimen w tou. Manzè pral jwenn nèg li, l ap ban m manti, l ap di m konsa l pral Sendomeng. Rosie. Yo! Men misye ap pase moun nan betiz. Kaka tout tenten. Wè se bagay moun ap pale avè w ban m di w. Poukisa w fè m sa? Bon tann mwen ou menm. Jan m ap gade w, m gentan wè w sanble yon ti machann aleken. E depi lè w fèt, genlè manman w lage w nan lari a, se mache vann aleken, pa gon kote pou met bouda w. Tout kote w pase w met yon plat. Pa vre? Ou wè depi lè m te wè w la, m te gentan konnen m p ap touche kòb la. Paske, jan m ap gade nou, m te gentan wè yon bann mafya nou ye. Se yon ekip mafyozo ki te met ansanm pou n te koupe kou mwen ak madanm mwen. Mwen menm, ou wè mwen menm, se konnen nou pa konn kiyès mwen ye. Mwen menm se vann mwen vann zouti m, mwen pa bliye metye a. Lontan se vre m te konn goumen pou foutbòl. Men kounya la m prè pou m goumen pou tout. E n ap fout kale m kòb mwen jan n vle bay li a. E mwen, se sa ki vin mete m nan sitiyasyon m ye la kounya, menm lakay mwen m pa ka dòmi. M gen kòb. M gen, m gendwa pa gen kòb menm jan avèk tout gran nèg yo, men m gen ti kòb pou m viv. Pou madanm mwen ap fout mwen deyò, kòman pou l fout mwen deyò a? M bay kòb wi. M pe, m ba l kòb pou l fè komès wi. E se nan nou menm sa sòti wi. Se ou menm, se, li kòmanse nan ou menm ou pa vle ban m kòb mwen, jiskaske madanm mwen kounye a la menm menm, li di m pap, m pap fout antre nan kay la toutotan m pa bay kòb la. M ap sibi pou ou la. M ap fout sibi pou ou la. E wè, ou wè, ou wè lè m te wè nou an, m pa t foure kouto a nan trip nou, e m poko konnen si pwochèn fwa, e si jodi a la menm si m pap fout, si m pap fout pike ou menm avèk li. Ey, ban m di nou bagay, m konprann wi. Kè sa w pike a? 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 Kè sa w, kè sa w pike a? Kè sa w pike a? Non, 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 non. Ou konnen, e talè, ou konnen l, ou konnen l? Kè sa w pike a? Kè sa w pike a? Kè sa w pike a? Lajan. E pa ou ki te pase nèg ou a pa dèyè ou te di w ap peye tenis lan pou li, kounye a w ap vin mande m ki lajan? Eh madam, w ap tann yo peye w nou poko gen lajan an. Epi tou dènye mari m ap pase m tande nou rale zam sou li. Hehey! Mwen menm fanm Tigwav, nou poko janm konn kiyès ak nou annafè. Wè si wè si nou te manyen mari m, se mas kretik k ap leve nan fanmi nou. Mwen menm ki di w sa. Ou genlè poko janm konn ak kiyès ou annafè. Ou menm ansanm ak tout nonm nou an genlè poko janm konn kiyès mwen ye. Eh madam, bon nou te di w lundi n ap ba w kòb la, n ap ba w kòb la lundi, lundi Ok, lundi, m wè w ap pran pòz egare w, m wè w ap pran pòz se yon bègwè w ye w pa gen nanm, m ap fè w met nanm sou ou pou w kale m lajan m nan. Mwen menm ki di w sa. Mwen k di w sa. Wi madam, tann lundi. Tann lundi? Lundi m ap pase. M garanti w sa. Lundi m ap pase. Ou wè si w pa ban m lajan sa? Ou wè si w pa ban m lajan sa? Hehey! M ap dedouble e! Ayayay mwen! Mwen menm ki di w sa! Epi demaske w devan m nan! Mwen sanble a yon egare, m pa konn kot sa Maxime pa ka kenbe pou l pran lajan nan men l ban mwen an non. M fout manje nou grenn pa grenn. Epi 100 sèl ankò. Frè m, tout sa m di w, tout sa m fè, toujou ret menm jan. Alafen, e pa kòlè, e pa kòlè a. M gen enpresyon e pa kòlè a k ap fè w chanje. Kisa k pwoblèm nan? Ou pa vle eksplike m, ou pa vle di m anyen. M pale avè w, ou gon afè m vin la, m jwenn yon boutèy nan men w, m pran l, men jodi a m vin la, m jwenn ou toutouni. E radyo ki santi sou ou? Kounya la, ou santi m ban m presyon, pa vre? Apa w moute sou mwen? Ou santi m ban m presyon, pa vre? Apa w moute sou mwen? Lage m Maxime! Nou di w kite sa! Apa w moute sou mwen? Nou di w kite sa! Sou mari m w ap moute sou mwen? Ba w pantalon m pou bèl twal, tande! Cheri m di w kite sa! Sa e bagay ki kado, pa pot bagay. Ba w pantalon m pou bèl twal. Cheri m di w kite. Cheri m di w kite sa. Lage m Maxime. Kite sa m di w. Nou pa vle sa rive pi lwen kite sa. Maxime m di w. Ey, m konnen w pa gason wi. Se pa paske m pè. M konnen w pa gason. M konnen trè byen w pa gason. Men kite m pale ak vagabon an. Tande m, lajan m nan nou p ap ban mwen l? M ap trase yon egzanp sou nou tande. Nou p ap ban mwen l? M ap trase yon egzanp sou nou. Lajan èske w p ap ban mwen l? Di m si w p ap ban mwen l. M p ap ba w lajan m dache kredi nan men w. Cheri kite sa. M pa vle sa rive pi lwen kite sa. Se paske m pè non. Ou wè lajan sa? M gen pou m depanse plis dèyè l. Ann ale, ann kite sa. Maxime, m di w kite m pale avèk vye vagabon sal la, ou pa vle? Non, nou pa vle sa rive pi lwen. Ou pa wè e grandi l ap grandi l sou mwen, e mwen menm ou konn ki bwa m chofe? Se konsa yo ye, se sa yo te fè m anba wi. Ann ale cheri, ann kite bagay sa. Lè n rive lakay n a pale, n a pale sou sa. Dènye moun, dènye moun n ap manje lajan. W ap rann li, w ap rann li bay, w ap rann kòb la. M ap kite lajan sa. Nou genlè konnen m ap kite lajan sa. Bann malandren, n ap rann kòb la. Ann ale mwen, pou m ap pale ak nèg la ou anpeche m pale avè l. N ap fout rann li. Y ap rann li, y ap rann kòb la.